Bonswa, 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 pèp ayisyen m yo, kòman nou ye? Mezanmi, sa se pwodiktè paw la. Jodi a la, m vin fè yon ti pale ansanm avè nou. Se yon fason m vin envite w abòne chanèl la. Avan menm ou kòmanse gade pwojè sa, abòne chanèl la. W ap peze ti ekriti wouj la ki make subscribe oubyen s'abonner, epi gon ti klòch ke l pral ba ou, w ap peze ti klòch la, konsa w ap fè pati fan chanèl la. E kèlkeswa pwojè nou lage, w ap gen chans pou jwenn pwojè an. Mezanmi, m kwè nan nou, se avèk nou menm pou m rive kote m bezwen rive a. San nou menm, m p ap ka rive la vrèman. Mezanmi, ede m travay, ban m fòs avèk kouraj, e ban m ankourajman. Pa neglije fè sa, m kwè nan nou. Pa bliye abòne chanèl la e pataje pwojè yo. Mèsi anpil, m kwè nan nou. Enjoy. Viv ak Sensè, un feuilleton de Alexandre Prenelus. Lespwa nan lestomak. Fè grangou kraze rak. Pa fè kazwèl zanmi. Fò takinen lavi. Si vo respè kretyen pa chen, Bondye bay nou tout lasimòk, se jis pou nou ka espere. Yeah man. Wi man, e mwen ki di w m ap voye yon kòb pou ou man. Ou wè lè m twòp man, tann. Wi m konnen peyi a lòk, peyi a lòk, tout bagay lòk. Men mwen menm tou m lòk tou. Ou wè kote m kanpe la, m lòk. M pa wè ni moute ni desann. Ou wè sa m di w la man. Fò w tann man, je, wi. Ok. E kòman ti fanm, kòman ti fanm nan ye? Ah, ti fanm nan, ti fanm nan anfòm? A toujou ap ranse mesye, wè, m ap jere bagay yo papa, paske ou pa ka ban m boustè, e mwen k ap ba w, e mwen k ap fè transfè a pou ou. Pandansetan tou, m t al fè yon premye transfè pou ou, yo di m transfè lòk, bagay tout, a di Ayiti a pa bon menm la pou le moman la, tout sa, tout sa, wè, pa gen danje. Non, m konn bagay yo papa, m konn bagay, m konn bagay yo di anba, m konn bagay yo di, yeah. M konn bagay yo gen, e tèt chaje anba, li mèt pa anpil, m ap voye yon bagay kanmenm. Yo, men, wè moun ap pale nan telefòn, kòman ayisyen fè sou moun kon. Oh, ay pa nèg vin, talè men, m ap rele w men, m gon nèg ki bagay men. Ok baz. E pa nèg vin li an? Ah monchè, tout sa pa bezwen menm. E yon enfòmasyon m ap mande w. Ki enfòmasyon li la papa? E talè, e pa nèg ki te pouse, lè m t al kot Mini an, ki te pouse pòt la sou mwen an? Relax monchè, bliye le passé menm. Monchè, yon enfòmasyon m ap. Awa toujou nwè a menm. Wi, ki sa w bezwen la? Maestro pa m sa m bezwen nan menm. E nan zòn nan w abite? Wi, nan zòn nan m abite. Sa w t ap di frè? E ou pa konnen si gen yon kay a anfème nan zòn nan la? Kay a. Sa vle di, pa di m yo fout ou deyò kote, kote, m panse kay la te pou ou, yo fout ou deyò? Maestro pa m, pa gen moun ki gen kay isi fasil. Oh non, ou genlè te gen kay, jan m te wè l te gran. Epi mèt li mande l, yo san soti menm. Bon nan zòn, m ta mande w enfòmasyon. Bon nan zòn sa la, sa vle di e tout m wè moun yo peye kay a tan, sa vle di malere tankou w, bon si yo fout ou deyò la, pa nan isi a la pou w ta vin anfème kay. it all together. But the more I try to figure it out, it don't make no sense. Don't make no sense. Girl, you're not the same. Girl, you're not the same. But you act like you don't know. Act like you don't know. Tell me how on earth do I apologize for what I don't know? You can blame it on your ego, 'cause you don't care about the ones you love. You don't care about the ones you love. Things will never ever be the same for God knows how long. God knows how long. Yeah. Whoa, whoa, whoa. Yeah. Look inside your heart, deep within your soul. You will find a reason to be sorry for the things you have done. Things you have done. Now everything has changed. Everything has changed. Don't act like you don't know. There's no need for you to hold on to your pride when you've done wrong. Oh, no. Blame it on your ego, 'cause you don't care. Frè m, yo pa mete m deyò, ok? Mèt kay la bezwen l depi m ap bay li menm. Non, yo mete w deyò. Si w ka rive jous la, monchè, yo mete w. Mwen, jan w t ap fè frekan, mwen panse kay la te pou ou, wi. Paske mwen, m te al kot milyen an. Antoulèka, frè m, li pa pou mwen. Non, monchè, podyab, ou gèlè mache vre. Ou vin pi nwè ke jan w te ye a. Gade, tèlman w mache nan. Bagay yo gen revè. Paske m ka toujou rete nwa paske m fyè de koulè m. Wi, non, ou fò fyè de koulè w, frè. Wi, non, ou pa tande Milyen kounya? Kounya bagay yo gen, ou pa tande Milyen pral Ozetazini kounya? Nèg ou te mete deyò, ki t ap bay pwoblèm nan. M t ap kontan pou li menn. Non, fò w ta kontan pou li, fò w ta kontan pou li. Kounya la, kay ou bezwen la kounya? Yeah, yon chanm kay m bezwen fèmye, m pa konnen, kòm se la m wè w kanpe, m panse ou ka nèg zòn nan tou. M jis abòde w. Wi, fò w ta abòde m vre. Oh, patwon. M rekonèt 2 mesye sa yo wi. Sa k pase? 2 nèg pa m wi. Se nèg mwen yo sa wi. Patnè m te ret lakay li a. Fòk m ta al pale ansanm avè l wi. Ou rekonèt yo? Wi. Men sa k pase? Ou pral kote yo? M pral kot nèg yo. M pral kote yo nou ye. Oh, mesye. Sa n ap fè la mesye? Nou de a nou kanpe. Apa pandan m ap pale nan telefòn la m wè Walkens misye vini bay l ap di m si pa gen kote ki gen kay. Si mwen gen lè li deyò kote l rete a. Sa k pase Walkens? A m jis wè misye kanpe la menn epi m adrese l, m wè kòman kay yon kay pou chache paske kote m te ye a bòdè m mèt kay la mande m. Yo mete w deyò, wi se mete w deyò. Woy, kote w te rete a menn yo mete w deyò lòt bò a? Mèt kay la mande l patizan. Yo mande l kòman deyò a. Yo mande kay la bay li. Jan l ap mache dèyè kay sa la, m gen enpresyon bon pri kay isi yo, m pa menm kwè l gen kòb sa nan pòch li menm. Men sa k pase mesye? Fè m pa. Pandan m sou wout la la epi mwen menm avèk Dòs la, donk n ap deplase pou n ale. Epi anvan m wè nou de a kanpe, m di w ay de nèg pa m pa ka pa kote nou. Kounya kote w pral la? Èpòt wi baz m prale. Èpòt? Wi men. Non monchè m te di sa monchè wè wè. Regrete. E konsènan kay la menm, sa k pase? E kounya a la rechèch kay ou ye la? Mete l deyò, lavi a gen revè, ou mete l deyò. Tou swe, tou bouke, m ap pale nan telefòn la, vin mande m si pa gen kay vid isi a l bezwen an fèm. Tèt chaje, tèt chaje. Bon, pri. E pa dòmi pou m mande w non baz. Non, pri. M adrese w. Pri kay isi yo, pri kay isi yo, se siman ke misye pa menm gen kòb la nan pòch li menm. Entewonp mwen, nou konvèsasyon m ye nan telefòn ankò wi. De tout fason e. Ou sonje lè m te vin lakay ou a, misye te e. Men kòman l ye? M sonje tout bagay sa yo Cliff. Nou p ap tounen sou lepase. Donk mwen menm lè m te vin nan tè a, donk e se Walkens ki te resevwa m. Sa w fè sou tè a e fò w peye l. De tout fason e tann mwen la, m ap vini ok. M pral kot patwon an. E sa m te di a, bagay yo gen revè. Kounya l pral Ozetazini. E kounya ou menm ou gen pwoblèm kay kounya. M ap kontan pou li. Se pa sèl bòlèt ki gen revè, men bagay yo men revè a kounya. Relax non men. Non pa relax non monchè, m sonje m te vin lakay ou, ou pouse yon pòt sou mwen. Men kounya la ou vin kwaze m, w ap di m konsa ou bezwen kay. Men kounya men, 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 men. Bon, de tout fason, Walkens, m panse ke si w pran kòb sa a, l ap ede w peye kay la. Wi, pran. Donk, li gen anviwon 1000 dola. Ala lajan chè! Bon, ou pa pran. Walkens, Sa w gen menm? Ba misye li menm. Non, Non, men m ap pran tou. Ou ap fè wout sèvi kòlè. Pran lajan sa fè kòlè. Ap sa fè wout sèvi kòlè. A monchè. Tande non. De tout fason. M byen kontan menm paske ou gen travay. Men Ayisyen sou moun. Lè a jwenn mwen kanpe m ap pale men kounye a la men misye sòti pou l manke m dega. Cliff, Cliff. Non monchè milye mwen. Ayisyen nou ye, se yon sèl la nou ye. Wi men. Donk mwen menm li te gentan rann mwen anpil sèvis. Ba misye l, ba misye l. Paske l ap ede w baz. 1000 dola nan peyi etranje baz se yon pakèt afè li. 1000 dola pa 1000 goud non m t ap pran l wi. Walkens, ou mèt pran l baz. Frè di w pran bagay, ou gen ou nan pwoblèm ou bon, jan w mache la ou fè figi w fennen kwè moun k ap vann, kwè machin k ap vann pistach. Pran kòb la, pran kòb la non men. Pran kòb la Walkens. Relax man. Ba misye kòb la. Ah monchè. M ap pran, m ap pran, m t ap pran dlo. Tande, tande. E pa la misye sòti, m gen enpresyon misye sòti a 5 è di maten l ap mache dèyè kay wi. Tèt chaje. Ou kounye a ou jwenn 1000 dola. Non, vi a se konsa l ye, ok. Ah misye ap fè figi l fè l mal sou mwen. Ah monchè, Cliff monchè, fon poze Ok, ok. man. Yo, relax. Pran kòb la non Walkens. Non, je pale fatra mwen bay misye li. Wè pran kòb la monchè. Pran kòb la monchè Walkens. L ap bon pou ou man. Ou nan nesesite ou bezwen bagay la man. Ok, 1000 dola nan peyi etranje baz. Mwen menm ou te gentan fè plis pou mwen ke ti 1000 dola sa. E okontrè m di w toujou. Fè plis, Emilien. Wi. Kanape. Peu enpòt jan sa ye. Peu enpòt jan sa ye, donk li te gentan fè pou mwen. Depi nèg la resevwa w nan peyi etranje se yon lòt bagay. Donk Cliff. Epi, airport ou pral monchè. Airport monchè. Pran men nou airport monchè. Epi pa gen pwoblèm non. Restavèk ou mèt ale. Wi, restavèk. Ok, sa pa bezwen monchè. Ou pa wont kounya. M kontan pou ou men m paske w gen travayè. Wi, wi, li gen travayè menm, kounya m al mennen l airport. Ou pran pran Walkens. Ou gen sou ou. Mezanmi airport li ye, airport li ye, tande Walkens. Pa kite egoyis. Nèg pou t ap fè desepsyon pou laptop la, men ni. Airport li ye, m pral mennen l. Pou kanape, men ni. Al jo. M nwè kou kakao. Ann ale, wale. Lavi a gen revè, tande, pa bliye lavi a gen revè. Men kounya m ap mennen Milien airport, m ale. Ebyen, entèt nan kay la w peye l mwatye mwatye. Dlo, mwatye mwatye. Kouran, mwatye mwatye. Epi dat kay la chak 25. Sa vle di wè 25, pa rate l frè. Oh! Gad yon nèg ki alèz mesye. Hey, kanape, laptop. M pa ka konprann. Sou kanape, mete pye. M pa konn yo, misye konsa nan. Yo men, yo! M pa konprann ou menm. Ou pran kay la nan men nèt wè sa. Non, bon, ou gentan gen laptop nan men w wap pran mizik. Yon ti dòmi m ta fè wi. Pa dizan. Yon ti bout chanm kay nou lwe isi a frè m. M pa ba w ni kanape ni laptop. M al chache travay. Men se travay m pa jwenn. M panse ou se zanmi m menm. Ou ka konprann sa. Ou ka konprann sa. Men m pa gen kay isi menm. Si m te gen kay ok men m pa gen kay sa m ka fè. Antoulèka frè m wè demen aprè midi. Degaje w kale m kòb kay moun. Sa di w gen. Oh, al fè kòlè sou mwen. Ba misye kòb la. Ba misye kòb la. M ap pran l tou wi. Non m ta pran l. Ou nan pwoblèm. Pran kòb la ok. Pran kòb la monchè. Ou mèt pran kòb la menn. Al fè figi l fè l mal sou mwen.